Nou se Tande Koze. Wi, maten an, nou te enfòme pa kèlke manm nan popilasyon an ke yon endividi ki ame, ki tire, ki friz dam. Lè l tire, lè l tire, li friz dam nan, pran valiz la, li kouri. Nou te Kafou Deriso, popilasyon an fè apèl avèk nou menm, nou plonje anba, yo montre nou nan ki andwa misye fè. Nou rantre nan andwa a, donk misye wè nou, misye tire, bon finalman misye pa fini, misye fini pa mouri. Misye pran bal, misye mouri. Jenn gason sa nou gen non l? E se Ti Junior, yo di misye sèten Junior Muriel, misye rele. Mawon kot misye soti? Misye soti Matisan. Misye gen 2 jou nan vil la. Misye rele Junior Muriel, misye soti Matisan, e misye frè yon sèten Margaret ki te pral achte gaz podyab. Donk misye gen ti non ki rele Zoreken. E non sa a m te genyen pou misye depi avan yè. Men nan ki zòn misye te friz Margaret? Li friz dam nan di kote de, bon, ant Chalon e ant Kafou Deriso e Bèkin. Avan yè swa, misye te kase yon boutik e anfas Opti a, ki vann sigarèt. E tip sa ki te kase l. Donk nou te gen enfòmasyon sou misye, nou t ap chache misye. Bon, e misye ap tout tèt li vini ban nou, finalman misye fini pa ban nou. Zam sa misye te tire, li t ap brake dam nan. Zam nan nan men l. Se yon 38 li ye. Yon 38, nou sezi zam sa? Wi, zam sa nan men l. Nou se Tande Koze. Komisè, ou pa gen yon mesaj pou bandi yo? NIP nan se yon simityè l ap rete pou yo. NIP nan ap rete simityè pou kèlkeswa nèg ki gen zam nan men yo, ki panse kapab teworize popilasyon an. E nan echanj de tir misye tonbe? Egzakteman. Misye tire san reflechi, nan espas ke misye tire a, san reflechi, nou met bal sou misye. Men èske nou pa okouran ke misye te gen lòt moun avèk li? Non, yo di m se sèl misye l te ye. Sèl misye. E se nèg bandi k ap chache kache oubyen kòman sa ye? Non, se nèg yo, bon, k ap vin tante etabli baz yo atè a. Nan zòn kote misye tonbe a, nou remake gen plizyè kòlvèt la, yo di m se anndan youn ladan yo te kache. Se sa yo di m. Avan yè swa, nou te pase nan plizyè kòlvèt, nou pa t jwenn misye. Men, finalman, lè misye fin friz dam nan, li tire, li pran direksyon anndan, lè nou plonje anndan, bon, n ap chache misye, bon, misye tire, nou repere misye, finalman, misye fini pa tonbe. Mèsi. Nou se Tande Koze. Yon bandi mòtèlman blese la nan vil Miragwàn e n ap sinyale w se komisè Muscadin ki fèk met dòmi nan je misye la aktyèlman. E nou nan stasyon Bèken, zòn Miragwàn, se nan espas mache a. Pou anpil moun ki konnen espas la, se stasyon Bèken an, men ki se anndan mache a egzakteman, komisè Muscadin apèn met dòmi nan je bandi sa la. N ap sinyale w bandi sa a te avèk yon zam, e daprè sa popilasyon an di, e komisè Muscadin fin fizye misye epi tou l ale avèk zam lan. Nou pral chache jwenn komisè la pou nou kapab genyen plis eksplikasyon de sitiyasyon an. Kòman misye te fè ateri nan zòn nan e ki kote l soti e ki antèn ke komisè Muscadin te genyen sou li tou. Paske nou konnen komisè Muscadin detèmine pou li kwape tout bandi, tout vòlè ki nan jiridiksyon pa l la. Nou pral chache jwenn komisè la pou nou kapab genyen plis eksplikasyon. Jan nou di w lè a, se yon bandi, daprè nou, se yon bandi, paske li te avèk zam sou li. Komisè la fin fizye li epi li deplase. Nou pral chache jwenn komisè la pou nou kapab gen plis eksplikasyon. E jan nou di w lan, misye atè a, nou pa ka avanse sou li pou nou montre w li paske li gen san sou li. Nou pa ka avanse sou li. Jan w wè pil moun ki antoure la yo, se misye ki antoure atè a. Ou kapab wè lapolis ki nan espas la. Epi pa bliye abòne avèk paj la yon fason pou nou kapab kontinye sèvi w. Se misyon nou pou nou enfòme w, ou menm ou gen pou abòne avèk paj la, ou gen pou pataje videyo nou yo. Se sèvis sa ke ou kapab rann nou. Nou sou plas e n ap fè w viv e sitiyasyon an. Se misye moun yo antoure atè a, nou menm nou pa ka rive sou li paske li gen anpil san sou li. Nou pa ka rive sou li atè a, men li gen anpil san sou li. Ou kapab wè lapolis ki nan espas la. N ap raple w se Bèken aksyon sa pase la aktyèlman. Se Bèken, jan w ap swiv la, sa se espas mache a ki nan stasyon Bèken, anfas inivèsite UPNIP, anfas delegasyon Miragwàn nan. E sa se delegasyon w ap gade anlè a.